Wololoy, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen pote yon teknik ki vrèman enpòtan pou nou. Ebyen, se kòman w ap ka ekri yon moun an kreyòl pou l resevwa mesaj la an anglè, fransè, espanyòl, pòtigè, nenpòt lang ke ou ta vle moun nan resevwa mesaj la. Mwen pral moutre w kòman pou fè sa. Ebyen, inik fason w kapab sipòte zanmi w, se pandan ke w ap abòne avèk chanèl la, like videyo l yo e pataje l avèk zanmi w. Konsa w ap ede m. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, konsa w ap ka resevwa tout dènye mesaj mwen lage yo. Ebyen, nou ap pati. Nou pral sou Play Store. Ok, nou ap ekri, men ni, Microsoft Swift Keyboard. Ok, n ap swiv. N ap evite pale twòp. N ap download li. Lè l fin download, vwala, men aplikasyon an. Epi nou pral ouvri l. Lè nou fin ouvri l, gade premyèman kote nou prale. N ap swiv flèch lan. Aktive Swift Key. Swiv flèch lan pou nou wè kote nou prale. Nou wè klave Microsoft lan, nou pral kouche l epi ou fè OK. Ok. Swiv flèch lan trè byen, atantivman. Nou swiv. Nou prale nan premye a, dakò? Ok, swiv toujou. N ap fè tèmine. Swiv, n ap swiv zanmi m yo. Epi pa mentnan. Epi ou fè wi. Ok, la aplikasyon deja kòrèk. W ap just sòti, epi apre sa, ou pral ouvri WhatsApp ou. Kounye a la, nou pral montre w kòman sa, si m di w ke ou ap ekri yon moun an kreyòl, l ap ka resevwa l nan plizyè lang. Mentnan, fò m ka fè demonstrasyon an pou w wè. Ebyen, swiv demonstrasyon yo san nou pa pale anpil. Sa se moun nan mwen pral ekri. W ap remake tape mesaj. Avan w tape mesaj, w ap wè kote pou w ale pou nan espas tradiktè lan, epi pou w kapab fè sa w fè. Ok, w ap wè franse epi angle. Kòm nou menm, m konnen majorite nan nou se kreyòl yo pale, pou rezon sa n ap fè l kreyòl. Sa ke nou ap ekri a, n ap kòmanse avèk kreyòl. Paske n ap jwenn kreyòl ayisyen menm ki ekri. Lè n al chèche l. N ap jwenn kreyòl ayisyen, epi n ap wè angle. Sa vle di sa n ap ekri a pa an kreyòl, epi n ap tradui l an angle. Konsa li gen dwa espanyòl, li gen dwa pòtigè, nan lang ke w vle tradui l nan, ok, depandamman avèk moun w ap pale a. Mentnan, kòm nou fè l, n ap fè l ant, n ap fè l kreyòl e franse. Swiv byen ti flèch lan yo, swiv byen sa k ap fèt lan. M ap ekri kreyòl la, mwen pa santi m byen. Wè, kisa l di an franse? Li tradui, otomatikman ou fin ekri kreyòl la, li tou tradui ba ou. Je me sens pas bien. Epi ou wè ti flèch sa, ou just klike sou li, moun nan resevwa mesaj ou. Ok, konsa w ap ekri kreyòl epi l ap tou tradui pou ou an lang ou vle a, epi ou just voye l ale ak moun nan. Donk moun nan ap panse se ou menm k ap pale, swa anglè, swa fransè, swa espanyòl, swa pòtigè avè l. Poutan ke se ekri w ap ekri, paske se poutèt sa yo rele telefòn sa yo telefòn entèlijan. Fòk nou konn jan pou ke nou itilize yo. M pa kwè poutèt langaj ou ka bloke, ou ka pèdi yon kontak. Ebyen, n ap kontinye swiv. Wè, mentnan m te fè kreyòl fransè, kounye a n ap fè kreyòl angle. Ok? Nou wè m fin ekri mwen pa santi m byen, yo tradui l pou ou. Mwen pral manje. Mwen pral manje an anglè, yo tou tradui l pou ou epi ou voye l ba moun nan. N ap swiv, san nou pa pale anpil. Mentnan, w al nan anglè a, si nou vle, nou kapab chanje l ankò. Pa egzanp, nou ka chanje l nan lang. Tout sa yo se lang yo. Nou ka pran, nou ka fè chwa sa, depandamman a moun n ap pale a. Sitou pou moun, m panse videyo sa ap itil moun ki ap fè biznis an liy yo. Ok? Mentnan nou pral fè l an espanyòl. N ap ekri. Mwen pral legliz an espanyòl. Li tou tradui l pou ou. Voy a la iglesia. Ok, ou voye l ba moun nan. Alèz, byen, alèz. Kisa ki bloke? Ou pa oblije bezwen yon moun la. E matant oubyen tonton, kouzin, tradui sa pou mwen. Wè, nenpòt lang lan. Ak telefòn ou ka fè sa w vle. Epi tou, sonje ke kounye a la, moun nan pral voye ba ou, si anglè, moun ap voye anglè ba ou, oubyen si espanyòl, moun ap voye espanyòl ba ou. Mentnan ou ka al tradui sa moun nan voye ba ou a tou, w ap just klike sou li, ou kopye l. Lè w fin kopye l, mentnan si se anglè moun nan voye ba ou, ou pral sou bò goch lan, kote ki make kreyòl ayisyen an, se la w ap mete anglè kounye a, epi ou pral met kreyòl sou bò kote espanyòl lan ye a. N ap swiv, n ap fè echanj de plas yo. Si w ap ekri kreyòl, ou mete kreyòl avan, epi lang ou bezwen ap an dezyèm. Men si se sa moun nan voye ba ou, ou bezwen tradui, se lang moun nan ekri w lan w ap mete l avan, epi nan sa w bezwen tradui lan w ap mete l an dezyèm. M panse ke nou entèlijan, nou konprann. Wè, se te yon anglè m ta pral tradui, kòm se anglè mwen ta pale a moun nan, mwen mete anglè avan epi kreyòl aprè. Epi sa moun nan te voye ban mwen an, mwen peze dwèt mwen sou li, m kopye l. E lè m vin nan espas pou mwen ekri a, m ap peze menm nan espas pou m ekri a, w ap wè yon ti kote ki make kole, epi w ap kole. Otomatikman ou fin kole sa moun nan te ekri w lan, sa w te kopye a, epi w ap tou wè l tradui an kreyòl. Wè, mwen pral manje. La, ou gentan konprann li. Otomatikman ou konprann li kounya la, ou sòti, ou fè echanj de plas pou m al fè moun nan repons otomatikman. Byen rapid, wi. M al fè echanj de plas, kreyòl mwen gentan vin agoch. Mentnan, se kòman ou kapab retounen klavye telefòn ou an nan nòmal li jan l te ye a. Mentnan, si m sòti, kounye a fòk mwen ta antre modpas mwen an nòmal. E lè w ap antre modpas ou, w ap wè la te gen yon ti V. Mentnan ou pa wè l. Ok, ou pa wè l, se paske telefòn sa, li pa genyen l. Ebyen, n ap rekòmanse. M ap montre w yon lòt fason. Ou prale sou ti, ou wè, sou ti keyboard sa. Keyboard sa, epi ou klike sou li, otomatikman l ap ba ou tout klavye yo. Mentnan w ap chwazi sou sa pa w la te ye avan. Si se Gboard lan ki te sou li, si se fransè Kanada, m pa konnen, ou chwazi l, li retounen nan nòmal li. Wè, men ti flèch, men ti V mwen t ap pale w lan, otomatikman ou antre modpas ou an la, otomatikman ou klike sou ti V an, sou telefòn ou tounen nòmal jan l te ye. Sa di, si w wè ou fin mete l, ou al ekri modpas la, ou pa jwenn ti V an, ou wè kote pou tounen, se sou ti klavye an ou klike, epi l ap ba w tout lan, tout klavye yo, epi ou chwazi sa pa w lan, epi ou retounen. M panse se te yon videyo ki vrèman enteresan. Abòne avèk chanèl la, pataje l a zanmi w, konsa n ap ban mwen fòs pou ke mwen travay plis. Mwen renmen nou anpil, e pa bliye abòne avèk chanèl la.